Nou paske m te vin pran pouvwa nan men nou. M te vin pran pouvwa kote m te di nou zam ki nan men nou an, kat idantifikasyon nou, kat elektoral nou. Se li menm mwen di lè pou n te mete l nan in nan se nan bank ke n depoze l. Se sa m vin tounen ban nou maten an. Mwen vin di nou kote nou voye m nan apre 4 an. Eksperyans ke m fè, fè m konprann ke peyi sa a, gon sistèm ki etabli ladan l, avèk yon kategori moun, ki yo menm yo di se yo k moun, epoutan nou menm nou pa moun. Epoutan gade m, gade nou. Sistèm sa a ki di nou pa moun nan, se Prezidan peyi kote sistèm peze souse sa a ye, se prezidan peyi sa a m ye. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan non w. M ap kraze l, poukisa m ap kraze l, se paske s on sistèm ki konstwi e se pa depi jodi a l la m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a. Se li menm ki te pran nou soti jisk ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen yon moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans, Vètyè nan Nò, an 1803, an novanm 1803, an oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l, sistèm nan rejenere tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye o Twou di Nò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou nou wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou nou wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. Moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Nou pap ka tiye sa, nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 katrèdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, se pa posib pou depi Desalin fin mouri, on moun pou soti Gonayiv pou l ale Pòdepè l oblije fè 4, 5 èdtan. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, lè gen solèy, Se pa kriye pou moun yo ap kriye. Li vin di nou konsa ke solèy la n ka fè l tounen dlo. Sa vle di nou ka met sistèm ki mache avèk